fò m rele manman m. Ketèn, sa w gen la, Ketèn? Vini, lage m, lage m, lage m. Ki bagay rad ou? Lage m. Sa nou gen la, Ketèn, oh? Hello, hello, Haitian Twins family! Kòman ye tout moun? Kòman ye tout moun? Se twins prefere nou yo ki tounen back lakay ou ansanm avèk yon lòt bèl videyo. Kòm ou ka remake nan tit lan, se yon prank. Yes, nou raple nou Ketlen te prank Ketlin, ebyen jodi an Ketlin prale prank Ketlen. Eksplike moun yo kòman prank lan prale. Timoun, men kòman videyo, mezanmi menm si timoun pa dwe di timoun. Bèl, ann ale. Ok, mezanmi men kòman prank lan prale. Prank lan, ou konnen sista m te fè yon prank sou mwen, li te di m konsa l te bo a mennaj mwen. Oh wi, lè sa m te fè bas. Ebyen mwen menm m pral prank li tou, m pral di l ke m renmen mennaj li. Nou pral wè kòman prank lan prale. Ey, timoun, m pral wè kòman l pral reyaji. M pral wè kòman l pral reyaji. E nou konnen mwen menm, nan dèyè prank yo, m la pou m fè bas. Lè bagay la kòmanse cho, y ap rele m pou m vin mete dife. Ban m di w, si se prank sa ki fè w remake chanèl la, stop. Abone ansanm avèk chanèl la, e lè ke w fin abone, peze ti bouton ke w wè ki anba pou w kapab subscribe ansanm avèk chanèl la. Lè ke w fin peze ti bouton an, ale sou menm bò dwat lan, w ap wè yon ti klòch. Ou konn poukisa ti klòch lan la? Pou w kapab genyen tout notifikasyon lè ke ti cheri w yo, ti doudou yo mete yon nouvèl videyo. M p ap fè intro a rapid paske l kouche nan chanm nan l ap dòmi. Nou prale an aksyon. Rete swiv avè nou wi guys. Pa ale non, rete. Yo, let's get it right. Yes, nou pare. Vini. Chita la, chita la mwen. Ok, li bon. Li bon. Ma, m ale. Lè w va rele m ale. Ket. Ketlen. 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 Tann w dòmi la, leve. Ketlen, m pa konn fikse tout non. Leve! On bagay m ap di w, guys, leve non. Sa l ye la? On bagay m gen pou m di w, leve. Leve non. Kisa l ye la? Sa l ye la? Leve tou. Ale, leve non baz, leve, leve. Yon ti dòmi m ap fè la, w ap vin leve m nan dòmi an? Ale non, m ap tande w. E pa chita pou chita. Chita non, e pa w dòmi nan je w toujou. W ap, ou p ap tande sa m ap di a non, leve non. Ebyen kisa w pral di m nan la? Yon bagay m ap di w, oh oh. W ap pale m ap tande sa w ap di m. Si m di w w ap fache? Si m di w w ap fache, yon bagay m ap di w, w ap fache? Kisa l ye la? Non, fò m mande w ankò si w p ap fache. E si w pa di m anyen, ki m ap fache si w pa di m. Di m nan sa w ap di m nan. Gade tifi a leve m nan dòmi tou kalm pa menm di sa l ap di an. Ok. Ou toujou pa la mennaj ou a? Wi, m toujou pale avè l, sa k pase? Non, m jis mande si w toujou pale avè l. M toujou pale avè l, men sa k pase? Sa l genyen? M pa wè kòman m kòmanse pou m di sa la non. Ok. An, e pou sa w rele m nan dòmi an la pou w pale radòt? An radòt ou twouve sa ye? Pale ti pitit, pale. Leyou! M tann Leyou pou m konnen kisa li panse. Pale la. M pa wè m ap di w. M bezwen konn, m bezwen pou l la pou m di w kisa li panse. Leyou! Fò l la, kòman fè pou l la pou l bezwen kisa li panse? Non, pero m jis bezwen konnen pou l la pou m konnen kisa li panse paske m vle pou pandan m ap di sa pou m pa retounen sou sijè a ankò, m vle pou l la. Ou konprann? M pa ou konn radòt sa nan banm nan la non. Sa w gen la? An m te vle w la. Ou te vle m la pou kisa? Paske m pa vle repete l ankò, m vle w la pou m. Pou ki? Sa l ye la? M pa konprann radòt n ap vin di m nan la non. Mwen menm, nou leve m nan dòmi tou kareman epi n ap vin pale m radòt. Pale sa n ap pale a pou m konnen. Dòmi pou kisa w leve? On bagay m bezwen di, wi. Sa l gen la avèk tite a la. On bagay m bezwen jis di, wi. Pale cho. Pale cho, wi, paske pale cho. M bezwen dòmi, pale cho. Ou poko manje, non? Sa w gen la, sa w di la? M renmen mennaj li a. Kisa? Ki mennaj ou renmen an? Mennaj ou a? Mennaj mwen renmen an. Ou bay blag oubyen m pa kwè w serye? Non, ou pa serye. Ou serye? Mennaj mwen renmen. Mwen renmen. Serye, mwen depi lè ou fin prezante m li a, m wè foto l epi m vin. Ah bon? Se on blag? M serye wi. On blag? Non, genlè blag l ap bay. Blag l ap bay, li pa serye, li pa serye sa l ap di a. Ou renmen mennaj Ketlen nan, Ketline? Hehe! Men pwoblèm. Serye, bon m gentan kòmanse pale avè l. Ah bon? Ki jan de sè w ye? Kòman? Ah bon, ou gentan pale avè l la san m pa konnen non, m pral ekri l. Kòman fè pou li gen dwa, m pa ba l dwa pou l ekri w? Kisa l gen ladan l renmen nan? Ou gen mennaj ou? Wi, sa pi mal la, ou gen mennaj ou? M gen mennaj mwen epi ou vin di m ou renmen mennaj mwen. Wi, sa ka rive se mennaj li a m renmen, m jis renmen mennaj li a. Se mennaj ou yo renmen, ki nou serye? Ayisyen nou ye, twòp fim ou gade, oh. E pa piti la panse e blan l ye. Ou renmen mennaj mwen an? Non, bagay sa fò m di mennaj ou a sa. Kòman fè pou renmen mennaj mwen an? Kòman, on bagay m ap pale ansanm avèk ou non, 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 pa gen bagay de pale ansanm avèk. Bagay sa pa gen sekrè ladan non, fò m di mennaj ou a sa. Kòman fè pou renmen mennaj mwen an? Kòman fè pou renmen l? Ketlen eksplike w, ki ou renmen nan? Sa gen nan li ki fè w renmen l nan? Non, mwen jis depi lè Ketlen prezante m li an, mwen jis. Ah, paske l fè dread la, paske l gen bèl ti koulè a, paske se sa pou sa w renmen l. Hey, Ketlen genlè renmen dread. Ou serye? Non, non, ou genlè w ap bay blag. Genlè pito m dòmi, w ap bay blag, m pa kwè w serye nan sa w ap di a. Men, e manti m ap fè, m ka pran telefòn nan, m bliye m bliye telefòn nan, m ka pran telefòn nan. Non, non, m pa kwè. Serye. M jis wè, depi lè l prezante m li an. Al ban mwen mesaj yo, al ban mwen mesaj yo, m pa kwè w serye. Depi lè m wè. Kounye a w leve tifi a nan dòmi pou w di l e marasa nou ye pou n degaje nou, nou gen dwa gen menm gou, nou abiye menm jan, nou fè nou ka fè. Kòman fè pou n gen menm gou a? Nou ka gen menm gou, o e pa jimèl nou ye. Ki bagay w pale la? O, nou ka gen menm gou, nou ka gen menm gou, e jimèl nou ye. Bagay yo konsa l ye. Ou gen dwa renmen yon nèg epi li renmen l tou, pa gen anyen ki mal. Li renmen l tou, pa gen anyen ki mal. Mwen menm bagay sa m pa nan pataje non mennaj mwen menm. Devan mennaj mwen m pa nan pataje la. Sa k di w l ap pataje l, se pa yon sèl la nou ye? Non. Ok. Ou pa sonje te di w sa se yon sèl nou ye? Chet, Ketlen, Ketlen nan. Non, m konnen se yon sèl nou ye, men pa afè mennaj nou pa gen yon sèl, ok? Pa fè m bagay konsa. Enben Ketlen nou ka aksepte l. Men konsa ki t ba ti pwoblèm nan la. Nou ka aksepte l. Si m jis renmen, menm mennaj m poko ale avè l non, sèlman nan chat nou pale. Poukisa se mennaj mwen renmen, ou pa renmen lòt Paske se li Poukisa se li menm ou renmen? Kòman fè? Poukisa w oblije eksite konsa? Li renmen moun nan. Pa fè m bagay sa Manisha, pa fè m bagay sa. Ou pa ka chwazi yon bagay, oh oh. Pa fè m sa Manisha, pa fè m sa. Sa ka rive menaj pa l la li. Ou te vle m fè l an sekrè ansanm avè l? Kòman pou te fè l an sekrè ansanm avè l la? Epi tou menm ke, epi pa devan mennaj mwen please, pa devan mennaj mwen please. Ketlen poze w. Sa ka rive li gen anpil nan ansanm avèk mennaj pa l la, lè fini se pa li li renmen epi se pa w la li tonbe sou li li vin renmen. M pa konprann ki radòt n ap di m la. Kè se yon bagay ou pa ka kontwole, w ap konprann radòt la byen pwòp. Kè se yon bagay ou pa ka kontwole. Dayè e twins nou ye nou soti menm lè, nou grandi menm lè anndan vant ansanm, sa ka rive nou gen menm gou. Pa gen anyen ki mal, pa gen anyen ki mal. Sa rive nou gen menm gou. Pa gen anyen ki mal baz. Pwoblèm ki ka genyen, si ke m gen yon mennaj nou renmen l ok l ka pwoblèm, men depi se antre nou menm pa gen anyen ki mal. Bagay sa nou te toujou di, nou te toujou di l afè bay on sèl. Ki bagay ki bagay ki bagay nan pale la, ki bagay nan pale. Piti, èske w ka kontwole kè w? Ou ka kontwole moun ou renmen, ou pa kapab. E bay timoun piti l te ye, kounya la nou grandi tout bagay chanje. Bagay sa fòm pale manman, ki bagay sa? Bagay sa fòm pale manman, fòm pale lòt kote li. Ki bagay sa? Bagay sa fòm di ke menm sa. Non, ou pa ka di m bagay sa. On gwo bagay li di m nan, Manisha ou vin di sa. On gwo bagay li di la. Li renmen mennaj mwen. Eben ou konn. Ok, ok, li di w li renmen li avè l, li di w li renmen li avè l. Èske li pa avè l? Okontrè li alèz avè l, li te gen dwa rive pi. M poko kouche avè l, sèlman m E pa sa ankò Ketly. Ou te gen dwa rive pi lwen ansanm avèk li Ketlen pa t janm konnen. Li pa t janm konnen. Eben tankou on bagay ki fèt jodi, demen m t ap konnen l tan. M t ap konnen l. M t ap konnen l. Pa fè m bagay sa. On ti renmen ki mete w nan eta sa. Non, devan mennaj mwen pa gen bagay renmen. Tout moun gen mennaj yo rete a mennaj yo. Pa fè m bagay sa. Ou konn sa k pase Ketlen? Ketlen, li renmen moun nan, li vini li di w sa li renmen. Antann nou ansanm avèk li kijan n ap fè l. E sekrè l te bezwen m E pa sa, antann nou pou konn kijan w ap fè l. E konsa l ye. E kòman antann nou pou n konn kisa n ap fè l la? Antann nou, e 2021 li gen mennaj, li gen mennaj mwen ki bagay antann sa. Pa fè m bagay sa nan antann nou an. Kote nou pral antann antann sa? N ap just chanje, ou pa renmen mennaj Ketline nan? Non, m pa nan krèy. Ou pa renmen mennaj Ketline nan? Just chanje! Dayè nou sanble, nou abiye menm jan, tout afè nou nou fè menm jan. Just chanje l. M di nou, nou ka chanje, pran l pou yon semèn epi wè kijan sa ap mache. Si l renmen nou ka ba l fè ti kou. Non, pa gen bagay sa. Pa gen bagay. Ki bagay w ap pale la? Ki radòt w ap pale la w ap vin di fè yon ti kout? E paske w pa jimèl, e paske w pa jimèl ki fè w ap vin di tout bagay sa w ap vin di a la? Bon, e paske nan jimèl li pi bon. Lè jimèl la pa gen moun k ap konn anyen. Lè konsa, gade jan Ketlen konn, Ketlen konn, Ketlen, w ap just gade jan Ketlen konn, Ketlen konn ap pale ansanm avèk li. Lè fin ou ekri l menm jan, klap. Nan bagay sa fòm rele manman m. Ketlen sa w gen la Ketlen? Lage m, lage m, lage m. Ki bagay radòt? Lage m. Sa nou gen la Ketlen oh? Se yon prank wi Ketlen. Ketlen yon prank bagay la ye wi Ketlen. Ketlen yon prank li ye Ketlen. Poukisa w oblije ap al mete moun ladann nan? Ketlen pa nan rans devan nèg li non. Ketlen pa nan rans devan nèg li. Li mèt krache bouch mwen wi. Ketlen pa nan rans devan nèg li. Ketlen. Èske nou wè? Èske nou wè? Si w avèk yon moun nan fanmi l ap defann ou ke devan w ke dèyè w. E menm jan w te defann mennaj mwen an ya wi. Ye lele e e we lele. Ketlen! Wè jan l pa dous. Ketlen! Wi, lè l te pran pou m te fè bas. Ket! M di l li ka annik fè yon ti chanjman. Ketlen te fè wi. Ketlen! E ti kou l pa ban m la non. Li pa ke rache bouch mwen wi. Vin non Ket, vini. M sezi. Oh. Ketlen vin non Ketlen. Li genlè pa fache. Fè radòt non la vini vini. Ki bagay li ye la? Ketlen vin chita, Ketlen, Ketlen vin chita. Kòman vin chita? Ketlen vin chita. Vin non san prank Ketlen. Oh Ketlen panse ti te ka renmen mennaj li menm si l te renmen l sa sa t ap fè? Kisa? Sa sa t ap fè si l te renmen l? Paske w pa nan plas pou m fè w vin di konsa. Li just renmen, li just renmen mennaj ou kounye a ou gentan pran bagay la. Sa pase non la an? Kounye a pou m kouche, pou m kouche, pou m vin leve m nan dòmi tou kare pou m vin fè prank sou mwen. Bon Ketlen se konsa bagay lan ye la youtubè e konsa li ye. Ki bagay la youtubè se konsa li ye. Ou te gen dwa ap manje lè fini nou prank ou Ketlen men men. Epi nou prank mwen kote nou mete kamera. Men kamera sou bagay la Ketlen. Meni meni. Ou tèlman nève pou yon moun kounye sa vle di Ketlen ou prefere mennaj la pase pase Ketline. Li pa ti leve l pa leve la non. Ki bagay sa? Kote m konn tande bagay sa? M konn se jimèl ki konn fè bagay sa. Kote m konn tande bagay sa nap vin di. Bon m kwè yo di konsa antre jimèl tout bagay nèt pèmi. Lè fini kot sa lè w gentan nève pa sa la Ketlen. Non, m te fè yon menaj avèk pou m pataje avk maladan. Ketlen èske ou ta kwè m ta fè bagay konsa? E jan w vini an ou renmen menaj mwen? Ki bagay ou renmen menaj mwen? Èske ou ta kwè m ta fè yon bagay konsa? Kòman fè pou pa kwè a? Bon li bo ti gason pa ta kwè. Li pa di w li bo avè l. Ah ou menm ou te di l ou bo. Li pa di w li bo, li pa di w li manyen. Sa m te fè yon prank li te, li pa t anyen, m pa fè bagay sa. Sa son prank li ye tou, gad kòman Ketlen gentan reyaji. Pa fè m bagay sa ankò, pa fè m li. Kote Ketlen e tout bon ye, ou dwe atann a tout bagay. Lè nou t ap di m rizèz, ok, lè nou t ap di m rizèz m fè bagay avèk menaj mwen an. E pa sa, lè nou t ap di m rizèz m te fè konplo avèk nèg mwen an, kisa m te di? M te bagay, m te nève, gad oh kòman l pa dous. On ti renmen wi. Li manke rache bouch mwen hein. Mezanmi. Epi li banm yon gwo tap nan menm wi. Jis kounya menm. Kouzin. Bon tèt non m te frape non. Kouzin. Fòk ebe Ketlen fò wi. Epi tou gade kote m pral ak de ti chou sa yo mwen m vin la tankou se. Epi lè fini gad fòm, gad jan fòm mwen parèt la. E mini bòs ou ye. Mwen peye de ti chou a, m peye de ti chou a tou. Ou pran la miro biba. Nan prese. Nan prese wi. Sa Ketlen gen pran. Antouka nou byen pran. Yo gwo yo. E konsa pou n ta fè la pou n te pran. Apre de sa nou pa t ap kapab. Nou pa t ap kapab ankò. Se konsa pou n te fè. Team kiyès kounya? Team kiyès? Epi lè n ap fè prank nou pa nou pa menaj mwen ladan. Oh! Hey! Fò menaj li te gou pou te di menaj pa m nan. Enhen, li te dous. Li te dous. Bon, kamera byen kenbe nan men w. Li bon m. Li bon m. Apa se kamera pou figi nou kapab parèt pi byen. Pou mwen dekole l? Wi, pran. Tèt chaje. Zanmi! Oh! Timoun! Oh! Gad figi mèsi. Nou pa serye non. Oh! Wi. Team kiyès? Fon an parèt tout timoun. Team kiyès? Anpil. Fèt kare. Yes. E m konnen nou, n ap di jimèl yo gen fon lang. Wi, nou gen fontenn. Fontamara. Depi yo bezwen fontamara, e lakay nou y ap vin chache l. Team kiyès? Team mwen menm, paske nou. Team ou menm, team Lalo, team. Team Lalo, team Ketline. Ok, nou t ap mande pou prank, men prank, men revanj. Gade w peye. Jezi popo pou kase nou. So, si ke w te renmen ti videyo sa, ba li yon like, kite yon kòmantè, team Ketline, team Lalo. Ou ka di team Ketline tou pou jan ke w wè l reyaji. Epi, pa bliye abone ansanm avèk chanèl la. Kiyès ki fè prank sa? Ou menm òf li menm? Nou tou lè de a ki antann nou pou nou fè. Nou tou lè de a ki antann nou pou nou fè prank la. Pa bliye nou gen yon lanmou marasa pou nou chak. By the way guys, pa bliye pase sou chanèl YouTube Cici and Wood Family, ba yo love la ok. Si ke nou te renmen ti prank sa, wè, lage dife. Team Lalo, Team Ketline, Team Ketland. Ok. Bye. Bye.